Kesyon dim nan avèk ofrann lan, pastè p ap pale pou sa. M pa kwè gen pwoblèm sa isi a. Ti pastè m di, oh. M pa kwè gen pwoblèm sa isi a. E tout moun ki isi a, nou sipoze, nou pa ka jwe ak Bondye. Nou pase twòp tan ap jwe ak Bondye. Nou konn se a Bondye n ap jwe, se a tèt pa nou n ap jwe. E m garanti w, ma soeur ou mon frère, fè yon ti reflechi yon ti tan. Gon yon bagay ou twouve w ladan l la, leve pye w pou w wè. Di Jezi, m ap fidèl avè w. Youn nan pi gwo erè nou fè, lè nou touche kòb la nan travay la, nou fè direct deposit. Men nan kounye a, se lè m fin peye bil, m pral peye, retire dim ak ofrann. Moun ki fidèl, premye sa l fè lè l touche, se kòb Bondye a l retire. Menm si kòb la pa ase pou fin peye bil la, Bondye ap kase bra yon lòt moun, pot lajan ba ou, bil la peye, w ap gen kòb nan pòch ou, w ap ede lòt moun ki nan bezwen. Ou mèt ouvri bouch ou di amèn. Mwen pou fini avèk kòb sa, p ap gen isi ankò. E kretyen k ap lite pou lesyèl, li si e klè, pa gen diskisyon ladi. W ap travay pou lesyèl, nou pral wè sa pi devan. Pastè, lè m fin preche isi a, se pou m mande w kòman afè dim nan ye bò isi a, pou w di, pas, o non de Jezi, bagay la chanje. Si l pa deja chanje, m pa konn si li klè. Men m di sa konsa. Gon sè k vin tèt li k ap ri la. N ap retounen nan Egzòd 15. Pèp la soti kibò? Ann Ejip. Lè l kite Ejip, ki wout li pran? Non, non, non. Non, non, non. Egzòd 15, vèsè 1 a 21, c'est le cantique du peuple d'Israël. Pou kèl rezon yo chante kantik sa? Paske yo fin travèse lamè wouj. Lè yo soti ann Ejip, yo pran lamè wouj. Lè yo sot lamè wouj, yo pran Chò. Sa Chò siyifi? Brûlant. Lè yo sot a Chò, yo pran Mara. Sa Mara siyifi? Amertume. E aprè Mara, yo kontinye ap mache. Yo vin rive yon kote yo rele kòman? Elim. Elim. Elim siyifi palmier. Elim siyifi kwa? Palmier. E kan pèp la rive a Elim, konbyen sous dlo yo te jwenn? Gen Bib nou nan men nou wi. Konbyen sous dlo yo jwenn? Ban m li l pou nou paske sanble gen moun ki pa gen Bib nan sal la. E ou pa gen zam, ou chèf w ap mache san zam. E vèsè 27, Ils arrivèrent à Élim, où il y avait 12 sources d'eau. Et combien pieds de palmier? Konbyen pye palmye? Konbyen pye palmye? M pral di w gwo kichòy, petèt se premyè fwa w ap tande sa m pral di kounye a. Kiyès ki te voye Moyiz ale ann Ejip? Letènèl dèzame. Sela vle di ke pandan pèp la t ap soufri, t ap pran kalòt ann Ejip, Dye Letènèl te la. Nou konprann sa m vle di an? M pa vle ankenn kretyen ap vin fè figi w fennen paske w gen yon pwoblèm. Menm si bagay la parèt mal, lè yon lòt mande w kòman w ye, epi w di, avèk Jezi, tout va bien. Men modòd nou isi a. Avèk Jezi, m pa tande. Avèk Jezi, tout est bien. Gon bagay ou pa konnen, frè m. Gen de fwa w nan yon pwoblèm, se pwòp moun ki pwòch ou a, wi, ki lage w nan tèt chaje a, wi. Epi, l ap tann pou al mache, ap mande nan lari. David di, M te jèn granmoun, m pa janm wè pitit Bondye ap mande. E l ap tann pou wè, pou yo depòte w voye w ann Ayiti. E granmoun nan di, si m pa bay zòt pa ka pran. E granmoun nan pye l toujou ap frape pou l di, arete e sache. Gen de fwa moun nan vin mande w kòman w ye, epi w wè kòman dlo ap koule. A o non de Jezi, dlo p ap koule. Pwoblèm yo e pa mwen k ka rezoud yo, se Bondye k ka rezoud yo. Pwoblèm yo vini, granmoun degaje w avè yo. Maladi a vini, granmoun degaje w avè l. Pèsekisyon vini, granmoun degaje w avè l. E si m di granmoun degaje w avè l, Satan mèt agoch, zewo, adwat, zewo, devan, zewo, dèyè, zewo, paske il est l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Si l pa bay, zòt pa ka pran. Yon kretyen pa ka ap mache kò kraze, figi fennen. Se pou n aprann bwòdè, se pou n aprann chèlbè. Bondye pa nan bwòdè, Bondye pa nan santi bon. Alelouya! Gade moun ki bò kote w la, gade moun ki bò kote w la, gade yo. Ba l lanmen, ba l lanmen, ba l lanmen, ba l lanmen. Ba l lanmen, ba l lanmen. E repete pawòl sa yo, sè mwen. Pale fò, sè mwen. Pale fò non mezanmi. Zanmi m, bay madanm ki bò kote w la lanmen mwen frè m. Nèg kostim gri a, yes. Sè mwen. Pale non mezanmi, repete aprè mwen. Sè mwen. Sè mwen. Ey, tande byen, lè m di sè mwen, ou gon frè nan men w pa ka di sè mwen. Se frè li, se frè m. Yes. Sè mwen. Sè mwen. Tande. tande yon koze, m pa tande nou. Se mwen! Se mwen! M pa kache di w. Pale non, m pa kache di w. M pa kache di w. M pa konn pou ou. M pa konn pou ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Maladi m nan. Maladi m nan. Vole gagè. Vole gagè. O non de Jezi. O non de Jezi. Wòch ki bare wout mwen. Wòch ki bare wout mwen. Woule. Montay deplase. Satan pèdi batay. O non de Jezi. Mwen libere. Èske w kwè w libere? Si w kwè sa, di alelouya. Alelouya. Ils arrivèrent à Élim, où il y avait 12 sources d'eau et 70 palmiers. Ils campèrent là, près de l'eau. Ann fè yon ti analiz tou piti nan vèsè sa a, epi m tou fèmen bib mwen. Moun k ap vin nan semèn de priyè sa yo nan plim ak papye paske n ap òganize nou aswè a paske m bezwen echèl. Echèl isi a. Ok, nou gen. Yeah, m bezwen echèl bò isi a. Yes. Le chiffre 3, c'est le symbole de kisa? De la Trinité. Yon Dieu en trois personnes, Père, Fils, Saint-Esprit. Nou klè? Le chiffre 7, c'est le symbole de la perfection. Èske m la? Le chiffre 4, c'est le symbole de l'humanité. Le chiffre 10, ale. Mwen te pran ankò pou nou. 3, Trinite. 4, limanite. 7, pèfeksyon. 10, symbole du minimum, soit les 10 commandements. Mete la, 10, symbole du minimum, soit les 10 commandements. Tande m kounye a. Pèp lan rive kibò? Dènye pwent lan. Elim. Kisa Elim siyifi? Palmye. Konbyen sous dlo l jwenn a Elim? 12 sous dlo. Konbyen pye palmye l jwenn? 70 palmye. Tande m byen souple. Tande m souple. 3, symbole de la Trinité, miltipliye pa 4, symbole de l'humanité. Lè w pran 3 miltipliye l pa 4, sa donn kisa? Pale sou mwen souple. Sa bay konbyen? Li pa dakò avè m non. Moun ki te fè matematik oubyen aritmetik lè n te lekòl prepatwa 1, prepatwa 2, 3 miltipliye pa 12, sa bay konbyen? Anhan. 3 miltipliye pa 4, sa donn konbyen? 3 pa 4, sa donn 12. Konbyen sous dlo l te jwenn? 12 sous dlo. Tande byen. Konbyen pye palmye l jwenn? 7 pèfeksyon miltipliye pa 10, symbole du minimum, sa donn konbyen? 70 palmye. Tande byen, nan moman sa a, kan pèp la te ann Ejip, Letènèl dèzame, oubyen la Trinite te prezan. Lètil? Pèp la kite Ejip, li pran lamè wouj, Trinite stil te prezan. Pa bliye non, 3 Trinite pa 4 imanite, sa donn konbyen? 12. Tout kote w wè pèp la te ye la, men Letènèl te prezan. Lè yo rive kite lamè wouj, yo pran ki bò? Lètil? Chan, sa chan siyifi? Trinite te prezan. Yo kite chan, ki bò yo pran kounye a? Lètil? Sa mara siyifi? Amertume. Trinite te prezan. Sa m vle w sezi nan moman sa. Tande m byen jodi a. Kan le pèp d'Israyèl rive a Elim, kote te gen 12 sous dlo, 70 palmye, yo kanpe la prè de lo. An nou di, si n ap pale de yon langaj pirman senbolik, Elim ta konstitye pou nou kounye a le syèl. Nous ne sommes pas encore au ciel. Maintenant, oubyen nous ne sommes pas parfaits, mais nous tendons vers la perfectibilité. Et quand le parfait, Jésus, va rencontrer l'imparfait, nou, ki pral rann nou pafè, pral detenn sou nou, ou pral gen pafè o kare. Lètil? E ki se yon siy de sekirite maksimal. E ban m di w, si w pa t konnen l, pandan w ap viv jodi an la, ou gen yon sekirite maksimal, paske le syèl plase des anges pou ba w sekirite. Ke w lopital, zanj yo la. Gen de fwa w al lopital, ou pa t al lopital pou tounen, frè m. Zòt mobilize pou antre pou pa tounen ankò. Epi pandan w antre la, ou wè yon doktè k vin manyen w ki dwe ale, ou konn se yon imen, se doktè Jezi k vin manyen w. Kriye amèn! Pandan w ap. ap kondwi machin nan, granmoun nan di konsa, ou konn sa k pase? Li pa t tounen, machin nan ap chavire. Pandan w ap kondwi sou expressway a, ou santi machin nan vin yon ti jan lou. Sa w konnen k pase? Le ciel place des anges anndan machin nan. Lè Satan vin woule kò l pou l machin chavire, chofè Jezi fè yon kout gidon, ya! Pandan w ap pase, gade, ou pou fè aksidan, se lè w ap tounen sot travay oubyen sot lekòl, nan menm zòn machin w la pral chavire a, gon machin ki fè aksidan. Gen de kout volan ou fè se pa ou ki ta va fè l. Ou pa fò ase se Jezi ki fè kout volan pou ou. Ou mèt pa reponn. Ou wè ou menm k ap viv toujou la, ou pa t sipoze ap viv. Gon lanmè moun pa t espere ba ou. Se yon lanmè moute. Lè l konprann, ban m lanmè gason. Lè l konprann se ou l pral bay lanmè, Jezi pran mitan men an zoup. Lè l konprann se ou l manyen, se Jezi l manyen.